Men machann kraze ap pase avanse rele mande m ak 50 dola w pran w flanbe. Ey, ou menm machann kraze, vin ban mwen yon ti livrezon a domisil. Pèp ayisyen nou pral kriye. Bonjour, tout d'abord mwen tyen a felisite w paske ou se yon bèl moun, kijan ou rele, èske mwen kapab gen nimewo telefòn ou? Gad on teyat mesye, apa nèg mòn nan rele bouzen se koze l vin koze avèl. Mesye ou wè mwen menm la, se travay map travay, se banm kòb mwen apre sa ba bagay mwen de twa pataswèl pou m ale. Oh eskize mwen matmwazèl mwen pat konnen. Kijan nap fè sa menm, nan lakou a oubyen wap antre anndan kay? Mesye oh, ou wè nèg mòn nan yon lòt dimansyon wi, li mandem livrezon a domisil kounya lap mandem si map antre anndan kay. Enben ok, lonje kòb la ban mwen ma papiyem kotem ye a m ba ou l. Guys, èske se pou nou lage pati 2 a oubyen èske se pou nou kanpe ti nouvo feyton sa, m pa konnen. Si n ta renmen m lage rès la, pataje video a met dife nan kòmantè a.